Zanmi espòtif, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Avèk yon gran plezi pou n kapab rantre lakay ou pou n pote kèk nouvèl ki ap domine aktyalite an lan zafè foutbòl, medam, mesye. Byen avan, nou pral pale w de uityèm de final de la Ligue des Champions. Ebyen, nou konnen gen 8 ekip ki deja ki te kalifye pou uityèm de final yo. Ebyen, nou pral ba ou yo touswit, medam, mesye, ankò. Ebyen, Napoli an Itali, nou konnen ki kalifye, ki jwenn biyè l pou uityèm de final de la Ligue des Champions. E answit, nou genyen Porto, ki se yon klèb Pòtigal, ki kalifye pou uityèm de final. Genyen Bayern Munich, klèb an Almay, ki kalifye pou uityèm de final. Genyen Tottenham, ebyen, ki kalifye, ki se yon klèb an Angletè, ki kalifye pou uityèm de final. Genyen Chelsea an Angletè toujou ki kalifye pou uityèm de final. Real Madrid ki kalifye pou uityèm de final. E si m pa twonpe m, se sèl klèb an Espay ki rete nan Lig dè Chanpyon an, medam, mesye. Answit, nou genyen Manchester City ki kalifye pou uityèm de final. Nou gentan jwenn 3 klèb an Angletè. Genyen Benfica ki kalifye pou uityèm de final. Sa gentan ba ou 2 klèb an Pòtigal ki kalifye pou uityèm de final, medam, mesye. Genyen Liverpool an Angletè. Gentan ba w 4 klèb Angletè ki kalifye pou uityèm de final, medam, mesye. N ap ba ou Club Brugge ki kalifye ankò pou uityèm de final. Inter de Milan, nou konnen ki se yon klèb an Itali ki kalifye pou uityèm de final. Genyen Eintracht Francfort ki kalifye pou uityèm de final de la Ligue des Champions, ki se yon klèb an Almay. Genyen AC Milan, ok, AC Milan ki kalifye pou uityèm de final an Itali, bay 3 klèb pou uityèm de final de la Ligue des Champions. E Borussia Dortmund, nou konnen ki se yon klèb an Almay ki kalifye pou uityèm de final, sa ba ou 3 klèb an Almay ki kalifye pou uityèm de final de la Ligue des Champions, medam, mesye. Paris Saint-Germain se sèl klèb an Frans ki kalifye pou uityèm de final, medam, mesye. Se tout enfo sa yo ke n te pote pou nou pou ekip ki kalifye pou uityèm de final yo. Medam, mesye, la nou pral travèse nan chanpyona Espay lan. Nou konnen yè, Gerard Piqué li menm, se te dènyè match li, kote ke l t ap jwe pou FC Barcelone. Ebyen, Gerard Piqué li menm, li mete fen nan karyè li nan zafè foutbòl, medam, mesye. Ebyen, FC Barcelone t ap jwe yè avèk Almeria. Ebyen, kote FC Barcelone li menm te enpoze li pa 2 bi a 0 an favè FC Barcelone. Medam, mesye, se tout enfo sa yo. Nou pral pale w toujou jodi an, Atletico Madrid ki t ap jwe fas a Espanyol de Barcelone, medam, mesye, nou pral ba ou tout rezilta sa yo e n ap pote rezilta match ki t ap jwe. Byenke nou gen dwa pa gentan ba ou tout, men n ap pote kèk rezilta pou nou avan nou ale, medam, mesye. La nou gen Real Madrid ki gen pou jwe demen si Dye ve. E medam e mesye, se pral avèk Real Vallecano. Ebyen, se avèk klèb sa Real gen pou jwe demen si Dye ve. Medam, mesye, se konsa ke afich lan ye pou Real Madrid. Pou FC Barcelone, yè Piqué li menm, li te vrèman pa t kapab konsole, paske l konnen Piqué li fè yon pakèt tan nan klèb Barcelone nan, men yè li pa t kapab konsole, paske li menm li te rive moman sa a, kote li mete fen nan karyè li lan zafè foutbòl, medam, mesye, se konsa ke Piqué li menm, li te vrèman. li pase yon bèl moman avèk FC Barcelone, li te santi l vrèman alèz, men mesye a li menm li pa t kapab konsole tèlman li t ap kriye, menm konferans de près sa li pa t gentan li te kapab bay nòmal, paske mesye a li menm li te enkonsolab, medam, mesye, se konsa Piqué.